Kòman nou ye tout moun? Sak pase? Jodi a nou vin pale de Florence sou nouvo mizik videyo ke li fenk lage a la, ansanm avèk Ansito. So, se premye bagay nou remake, nou remake ke Florence li menm, sa son lòt Florence ki la, manzè ap grandi, manzè fè anpil efò pou l kapab amelyore tout fay ki lakay li. So, manzè byen pase. Dezyèm bagay ke nou remake nan mizik videyo a, nou wè mizik lan li gen yon ti fay nan son an, so li manke yon ti miksaj. Sa di yon ti bagay tou piti. Men bagay yo nòmal, so bèl imaj, bèl tèks, so bagay malè nèt. Ebyen, twazyèm bagay ke nou menm nou remake nan mizik videyo a, se ke son mizik ki baze sou lanmou. So tout mizik la nèt se lanmou, se de fanm ak gason lap pale, se de bagay sa nèt, nèt ale, kòman moun pral byen fèl, Dubai, so kòman moun pral pran plezi, tout bagay nèt. Sa di se de lanmou nèt mizik lan baze. Antouka, son bagay konsa li ye.